Ebyen, misyon chanèl sa a se fokis sou devlopman pèsonèl. Nou gen videyo ki eksplike trè byen kisa devlopman pèsonèl lan ye, epi ki enpòtans ke li genyen, ki enpak ke li kapab fè nan lavi endividyèl chak moun e konsa tou nan lavi sosyetal lan, sa vle di nan tout sosyete an, nan tout nasyon an, ki enpak pozitif ke sa kapab poze. Alò, enpak lan, li sipoze yon enpak pozitif. Nou pa sèlman fè devlopman pèsonèl, men pandan n ap fè devlopman pèsonèl, gen anpil pwen tou ke nou ap tire nan yon sajès ki si, ki pwofon, ki ansyèn, ki se Bib la. Sa pa vle di ke nou fè yon emisyon biblik, sa pa vle di ke nou fè yon videyo biblik pou moun legliz sèlman. Men, nou vle ke sajès lan, ou jwenn li gon sous tou. Nou pa di se tout, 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 tout sa n ap di, n ap di w, men nou pral ba w yon vèsè pou li, men nou pran anpil egzanp tou de bagay ki nan Bib lan ki vrèman evidan, e se de bagay ki la a la pòte de tout moun, ki pou sèvi nou, pou nou kapab viv lavi nou e devlope sou tout aspè nan lavi nou. Donk se vrèman enteresan.